Ou menm k ap kriye, pitit ou ap kriye maten, midi, swa ki pa ka twalèt, ebyen men solisyon an. Fwi sa ke n ap gade a la, li rele prune. O Brezil, li rele ameixa. La nou wè mwen genyen yon blender, mwen pral ajoute 7 ladan l. Mwen genyen 250 mililit dlo, mwen pral ajoute li e mwen pral blende l. Ok. Si w ap gade chanèl sa a pou la premyè fwa ou pako abòne, m ap mande w pou abòne e pataje l pou kapab sove yon lòt moun ki nan menm difikilte sa. La m ap blende li pandan 2 minit pou l byen blende. Eskize mwen, mwen brile. M panse l pa t ap parèt, li parèt nan videyo a. Aprè mwen fin blende l, nou wè kòman l sòti. Kounye a mwen pral pase li nan yon paswa. Si ke timoun ou an gran timoun, ou kapab ba li bwè li avèk tout ma. Si se yon bebe, pase li pou kapab bay bebe a bwè li. Li vrèman bon, li gen anpil fibre ladan l e li bon anpil pou kè. Ou mèt al fè tès la, m garanti w, w ap retounen pou vin di m mèsi. Nou wè li, sa a, se li menm. Mwen gentan fin pase l. Epi kounye a, mwen pral ajoute li nan yon gode, paske se pou timoun li ye. Pou m kapab bay bebe m nan bwè li. Li vrèman bon, li ede l anpil. Ou menm ki granmoun ou pa ka sipòte. Imajine yon timoun. Se tèt chaje. M ap mande w pou pataje l, pataje.